Yon vi ki onore Bondye. A life that honors God. Yon vi ki glorifye Bondye. A life that glorifies God. Yon vi ki fè Bondye kontan. A life that makes God happy. E se sa k fè nan 1 Timothée chapitre 4, le verset 12. That's why in 1 Timothy chapter 4 verse 12, Nou li pou ou tèks sa ki di, we read, kote lapot Pòl ekri a pitit gason l dans la foi, Timothée. Apostle Paul wrote to his son in faith, Li di, Timothy, swat se pou yon modèl pou tout fidèl yo. You need to be a model for all the believers. Se kòmsi yon papa dans la foi ki ekri avèk pitit espirityèl li yo. A father of faith wrote to E his li di yo, spiritual son, se pou yo yon modèl pou tout moun l ap dirije yo. And for them to be a model for everyone that they are watching over. Sa raple m lè nou t ap òdone kòm pastè. It reminds me when I was being ordained as a pastor. E Bishop Montinore egalman te vin òdone mwen kòm bishop. Bishop Montinore ordained me as bishop. M pa janm bliye de pawòl sa yo nan de okazyon sa yo. I never forgot the words on these two occasions. Li te di, Pastè Nesly, ou te yon modèl, ou dwe toujou rete yon modèl. He said, Pastor Nesly, you were always a model and you need to always stay a model. Epi l te kanpe, misye te di, And he said, yon sèl bagay li konnen, Pastè Nesly pa ka trayi l. He said, one thing I know is that Pastor Nesly cannot betray me. M vwayaje, m antre isi. I came into the U.S. Jiskaprezan, Lesenyè pèmèt nou rete konekte. And up until now, the Lord has allowed us to remain connected. Paske se te pastè mwen. Because he was my pastor. Mwen rekonèt otorite l. I recognize his authority. E jiskaprezan, mwen rekonèt otorite l. And up until now, I recognize his authority. Mwen ba l tout respè. I give him all of his respect. E pa gon kote li prezante m There's not a place where he would pou l pa present me, prezante m kòm twazyèm pitit gason l. where he wouldn't represent me as his third son. Lapot Pòl di, Timote, se pou modèl pou lè fidèl. Apostle Paul said, Timothy, you need to be a model for the believers. Nan sa w ap di, In your speech, nan konduit ou. In your conduct. Paske ou konnen, pawòl ou li dwe mache avèk aksyon. Your words need to match your actions. Sa ou di, What you say, li dwe reflete lavi ou. It needs to reflect your life. Yon otè ki di, après l'homme, An author said, after man, sorry, après les bonnes paroles, after good words, il y a l'homme qui se cache. Men hide. Gen sa, gen lòm nan kache dèyè bèl pawòl. Men, people hide behind words. L ap di w bèl pawòl They will tell you nice things pou mennen w nan syèl. to bring you up to heaven. A wi, gen moun ki renmen sa, bèl pawòl. A lot of people love beautiful words, lovely words. Epi aksyon yo pa temwaye lavi yo. But the actions do not testify or go with their life. Lapot Pòl di Timothée, mon fils, Apostle Paul said, Timothy, my son, se pou yon modèl. You need to be a model. Pawòl ou dwe mache avèk aksyon. Your words needs to match your action. Lè w di wi, se wi. When you say yes, it's yes. Lè w di non, se non. When you say no, it's no. Non sèlman nan pawòl, nan konduit, Not only in speech and in conduct, men egalman an charite. But in love. An charite. In love. Paske lè se lidè espirityèl ou ye, Because when you are a spiritual leader, ou gen yon jan pou konpòte w, you have a way to represent yourself. Ou gen yon jan pou aji. You have a way to act. Paske tout moun ap swiv ou. Because everyone is watching you. Non sèlman asanble oubyen gwoup w ap jere a, gen moun k k ap swiv ou, not only is your assembly watching, men moun ki otou de ou, but people around you, fanmi ou, your family, zanmi, your friends, vwazen, your neighbors. Tout moun ap swiv. Everyone is watching. Pafwa menm lè ou pa wè moun ap gade w, Even when you don't see people watching you, y ap swiv ou. They're watching. E sa k fè m toujou di predikatè nou yo, That's why I always tell my preachers, se pou yo pran anpil prekosyon. Be careful. Lè w pa panse moun wè w, moun wè w. When you don't think people are watching you, that's when they are. Lòm ap kache manje pou ou, People will hide food from you, men yo p ap kache pawòl pou ou. But they won't hide their words. Li di Timote, He said, Timothy, se pou bay bon egzanp be a good example nan pawòl ou, in your speech, nan konduit ou, in your conduct, nan lanmou ou gen pou moun. In love that you have for others. Li pa pale de lanmou madanm avèk misye sèlman. He's not talking about love for your wife or your husband. Li pa menm pale de lanmou ewotik. He's not even talking about erotic love. Li pale la de sa k rele lanmou agape. He's talking about agape love. Lanmou fratènèl. Fraternal love. Ki pou non sèlman pou manm fanmi ou, Not only for your family, men egalman pou moun w ap kotwaye. It's also for those who are around you. Trete yo byen. Treat them well. Pale yo byen, avèk yo byen. Speak with them well. Se youn nan bagay nou pwone isi a anpil, le respect de soi. We respect. Respekte tèt ou. Respect yourself. Epi respekte lòt moun. Respect others. Paske se moun ki respekte tèt yo. Because it's those who respect themselves. Ki respekte moun. Who respects others. E nou di se moun ki gen valè tou. And it's those who also have value. Ki rekonèt la valeur des autres. Who recognize the values of others. E se sa k fè nou dwe travay. And that's why we need to work. Pou nou renmen moun. To love others. Nan jan n ap sèvi Bondye. In the way that we serve God. Sa vle di nan lafwa nou. In our faith. Epi an pureté. And in purity. E nou toujou di syèk sa ki se le siècle de la technologie. And this century, which is a century of technology. Teknoloji a, yon moman epi l kouvri tout planèt la nèt. Technology covers the whole planet. Lè w pa atann epi w wè gon ti foto k pase. And when you don't think of it, a photo is taken. Gen anpil moun nou konnen ki tonbe nan yon seri de pwoblèm paske teknoloji a fè yo defo. There are a lot of people who fall into problems because of technology. Gen nèg la k ap fè dezòd konsa nan yon foto. They are doing bad things. Epi foto a eparpiye. And a picture was taken and the picture is shared to everyone. Dezòd y ap fè nan. The bad things that they're doing. Epi foto yo eparpiye. And the picture is shared with everyone. Le pli souvan, moun ou pa ta, moun ou panse w ap voye foto a bay la. And the person you think you're sending the picture to. Epi se yon lòt moun l al jwenn. And the picture went to someone else. Epi sa w tande a pwoblèm. And then there goes problems. E sa k fè nou di, mezanmi, pran anpil prekosyon avèk telefòn sa. Be very careful with your phone. Pran anpil prekosyon avèk kamera sa. Be very careful with your cameras. Ou met tèt ou nan pwoblèm, pafwa san nou pa menm konnen menm. You will get yourself in trouble without even knowing. Lapot Pòl di Timote, se pou w modèl nan sa w ap di, Apostle Paul said to Timothy, be a model in nan speech, konpòtman ou, in your conduct, nan fwa ou nan Bondye. In your faith in God. Pa kite moun mete fwa w nan dout. Don't let anybody put your faith in doubt. Pa kite ou mete tèt ou nan sitiyasyon sa a. Don't put yourself in this situation Pou moun mete fwa w an dout. For you to doubt your faith. Pa egzanp, w ap preche. You are preaching. Epi gen demotivasyon ki lakay moun yo. And there's demotivation. Sa pwouve ke yo pa fè priyè w la konfyans. That means they don't trust your prayer. Sa vle di mesaj w ap bay la, yo pa fè l konfyans. They don't believe in your message. Gen se dòmi y ap dòmi. Some are sleeping. Gen se jwe y ap jwe. Some are playing. Oubyen yo leve al nan twalèt san. Some, They get up San yo and pa go to menm the bezwen bathroom menm. without needing to. Ah, se entèl k ap dirije, k ap kanpe devan moun la. It's this person that's directing Epi today. menm lè yo ta vle kenbe bagay la an sekrè, men gon moun y ap rakonte l kanmenm. And even if they want to keep it secret, they're Lòt gonna moun tell nan pral somebody rakonte anyway. yon lòt moun. And then that person is gonna tell someone Epi else. sa w tande a, ou fini. And then you're done. Apot Pòl di Timote, Apostle Paul said to Timothy, Attention mon fils, attention mon fils. Be careful, my son. Lòm nan frajil. Man is fragile. Menm moun k ap leve w anlè a, The same person who is se raising you menm up li menm nan k pral lage w atè is demen. the same person that's gonna tear you down. Sa fè, li di, frè Sainville, be careful. Brother Saintville, be careful. Tout predikatè yo di yo be careful. All preachers, be careful. Paske menm men k ap bat bravo pou ou jodi a, Because the same person who is clapping for you, ou pa konn kisa k dèyè tèt li. You don't know what they're thinking. Tout predikatè yo, m toujou di yo sa. I tell all my Men tout preachers this. mesye yo la, si yo vle di, tout medam yo, m toujou di yo, be careful, pran prekosyon. I tell all of my men and women to be Pa janm careful. kwè nan foul la twòp. Don't listen to people. Si foul la te twonpe Jezi, If they tricked God, se pa ou menm li pa al twonpe. They can trick you too. Se pa paske moun ap pyafe, di béni soit l'Éternel, It's not because people are saying praise the epi pou Lord bliye kò w. and for you to forget yourself. Paske ou bezwen apiye w sou Jezi e sou Jezi sèl. Because you only need to lean on Jesus. Evanjelis la ekri kèlke bagay, ki ba w kèlke eleman ki pou pèmèt ou rete nan liy lan. And there are certain elements that will allow you to remain in your line. Misye ekri premyèman pou kapab rete nan liy lan, He says first to stay in line, fòk se yon moun ki renmen li Labib. You need to be a person who loves to read the Bible. Paske tout lwa kretyen an, tout sa ki pou pèmèt kretyen an viv byen, Because everything that will allow you to live well, Labib fè pwovizyon pou yo. There is provision in the Bible. Ou te mèt bay kont ide w. You can give all of your Men ideas. ide a, li dwe fonde sur la Bible. But your idea needs to be founded in Paske the Bible. La Bible, c'est la parole de Dieu. Because the Bible is the word of God. E nou toujou di ke la Bib se yon tou li ye, se yon sèk li ye. The Bible is a circle. Ou vire l, You turn it, epi tout sa w bezwen, kèlkeswa kote w vire a, ou jwenn li anndan l. And wherever you turn the Bible, you will find whatever E sa k it fè is that kantik you sa, need. nou renmen li ki di, li Labib ou, priye chak jou. And that's why we love the song, Read Your Bible, pray E every ou day, va grandi. And you will grow up. Li di kèlkepa, And it says again, kache pawòl Bondye nan kè nou, Hide God's words in your e pou heart nou pa peche. So that we don't sin. Paske pawòl la, li la pou rekonfòte nou nan moman detrès nou yo. Because the words are here to comfort us in Pawòl la, li la pou ban nou direksyon lè nou vle The pèdi. word is here to give us directions when we feel lost. Pawòl la, li vle ban nou, li dwe ban nou kouraj lè nou santi nou febli. The word gives us courage when we feel weak. Pawòl la, li korije nou lè nou dewoute. The Bible corrects us when we astray. Psalmiste la di, regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, The Bible says, if I am on the wrong path, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Bring me back on the right path to eternity. Aprè, li konseye kretyen yo pou yo li Bib yo. After he counseled Christians to read their Bibles, Li ban nou, li di nou pou nou aprann sa k rele le secret de la prière. He said we need to learn the secrets of prayer. La prière, c'est communiquer avec Dieu. Prayer is a communication with God. Se dyaloge avèk Dye. It's a dialogue with God. Se pale avèk Dye. It is talking to God. Lapriyè. Prayer. E chak priyè ke nou fè, li va egzose. And every prayer that we say, it will come to pass. Pafwa, nan egzose lapriyè la, And when we exalt our Bondye ka di wi. God can say yes. Konsa l ka di non tou. And he can also say no. E lè l di w non an, se non. And when he says no, it's a no. Ou gen dwa, se sa w te vle. You may have wanted that. Men Bondye, nan omnisyans li ki konnen tout bagay, But God, who is all-knowing, nan omnipotans li ki ka fè tout bagay, in his omnipotence, he can do all things. Nan omniprezans li, li tout kote an menm tan. In his omnipresence, where he is Pa gen anyen ki ka kache pou li. There is nothing that is hidden Li gen dwa wè nan sa w bezwen gen danje ladan l. He sees what you want, there is danger in it. Paske li p ap kite pitit li tonbe nan pyèj. Because he will not let you fall. Sa nou pa ka wè, Bondye wè l. What we cannot see, God can. Sa nou pa konprann, Bondye gentan konprann. What we don't understand, God understands. Kote nou pa ka ale, Bondye ka ale. Where we cannot go, God can. Paske li se yon gran Bondye. Because he is a great God. E twazyèmman, mes frères et sœurs, li di, comptez constamment sur le Saint-Esprit. Count on the Holy Spirit. Comptez constamment sur le Saint-Esprit. Count on the Holy Spirit. Selon Romains chapitre 8, Romans chapter 8. Sentespri priye pou nou. The Holy Spirit prays for Gen de lè nou pa gen pawòl pou nou di. Sometimes we have no words to say. Gen de lè nou bliye tout kantik yo. Sometimes we forget all of the songs. Nou ka bliye tout vèsè yo. We forget verses. Paske gen de bagay k ap travèse w nan lavi. Because certain things happen in our lives. Ou menm rive bliye non. We sometimes forget our Paske tèlman lespri ap boulvèse. Because our spirit is troubled. Se soupir sèlman ou ka fè. We can only sigh. E Sentespri ka entèprete soupir yo. And the Holy Spirit can interpret. Epi l pran yo pou l pote bay Lepè. And he takes them and brings them to our Father. Epi de la, li pote soulajman a nou menm. And he brings peace. E sa k fè, mes frères et sœurs, mes chers amis, That's why, brothers and sisters, quel réconfort, mes frères, nou kapab jwenn nan Bondye par le Saint-Esprit. What comfort can we find in God through the Holy Spirit? Ebyen, kite Sentespri jere lavi w. Let the Holy Spirit take over your life. Kite Sentespri kontwole lavi w. Let the Holy Spirit control your life. Kite Sentespri mennen w kote li vle a. Let the Holy Spirit take you where it wants to take you. E katriyèm modèl li vle bay. And the fourth model he wants to Katriyèm konsèy li bay. The fourth advice. Li di, ale regilyèman a legliz. And he says, go to church regularly. Regilyèman a legliz. Go to church regularly. Mes frères et sœurs, l'église visible The visible church est l'organisation de Christ sur la terre. And the organization of Christ L'église on earth. Visible de Christ. A visible C'est church l'organisation de Christ sur la terre. Is the organization of Christ Legliz reprezante Kris sou latè. The church represents Christ L'église on earth. Est le corps de Christ. The church is a body of Christ. Legliz se zafè Bondye li ye. The church is for Christ. Nan legliz la, youn rekonfòte lòt. In church, one comforts another. Lè youn sou rankontre ak lòt, li souri ba li. When one greets another, they smile at one Youn another. ankouraje lòt. One encourages the other. Lòt la gen dwa tonbe. One may fall. Legliz la pa gen dwa mete pye sou kou l. The church cannot step Li pa gen dwa mete pye sou ren l. They cannot step on their back. Legliz se l'armée de Dieu. The church is the army Nan of God. lame a, lè youn tonbe, In the army, when one yo pa falls, vire kite l. they don't leave him behind. Ni yo pa acheve l. They don't leave him behind. Lòt militè yo, The other military lòt men, sòlda yo, the other soldiers, yo chaje li, they pick him yo up, mete sou do l, they put him on their yo back, travèse avè l. and they cross Si yo themselves. pa kapab, If they cannot, yo mande ranfò. they ask for Se devwa legliz la. That is the role of Legliz the la pa gen dwa mete moun deyò. The people, the church Legliz la cannot pa put gen dwa people out. choute moun ladan l. The church cannot put people Paske out. chak moun gen degre fòs yo. Because everyone has their Chak own strength. moun gen kapasite yo. Everyone has their own Chak capacity. moun gen kouraj yo. Everyone has their own Labib courage. di se pou pi fò a The Bible says those who are sipòte pi fèb la. Support those who are Paske si Bondye te chanje m jodi a, Because if God can remember si Bondye today, te sove m jodi a, if God saves me li ka today, sove lòt la demen tou. He can save the other one. Li ka sove lòt la demen tou. He can save the other one Bondye tomorrow. renmen tout moun. God loves everyone. Legliz renmen tout moun. Church loves everyone. Se sa Bondye ap tann nan legliz la. That is what God is waiting Legliz for. la pa gen dwa patizanri, pa gen patizanri ladan l. The church cannot be set apart. Legliz la pa gen patipri ladan l. The church cannot be set apart. Kèlkeswa koulè a, Whatever color you are, kèlkeswa konesans la, whatever knowledge you may have, kèlkeswa nivo a, whatever level you may be at, kèlkeswa ras la, whatever race you are, legliz la dwe mete l ansanm. The church needs to be together. Paske se sa Jezi te bezwen. Because that's what God Se sa Jezi ap chèche. Because that is what God Yon legliz ki ini. A church that is Yon legliz ki ini, se yon legliz ki fò. Unified is a church Yon legliz k ap chache Bondye ansanm, se yon legliz ki fò. A church that is looking for God Yon legliz k ap pèsevere, se yon legliz ki fò. A church that perseveres. Se sa k fè l di pèsevere dan lapriyè. That's why he says persevere. Li di w priye toutan. Pray all the time. Teknoloji a li mete distraksyon. There is distractions with technology. Gen anpil moun ki te ka vin legliz maten an. A lot of people could have come to church Ebyen, this oh, m morning. chita lakay mwen, m ap pran l nan televizyon. I'm gonna stay home. I'm gonna Kite m di w, frè e sè, tout moun ki pèsevere nan televizyon, in church, in TV, ou se yon idolat. You are an idol. You are idol. Se yon idolat. You are idol. Paske legliz la, Because the church se lasanble dè kretyen. is the assembly of Christians. Ou gen dwa, si ou gen pwoblèm, If you have a problem, si w malad, if you're sick, li ka ede w. It can help. Men se pou legliz la, Jezi fè legliz la, se pou kò kole ak kò. Jesus made the church so that we Lè can m be together. afebli, m santi m afebli, m bay frè Alex yon lanmen, m bay frè Alex yon akolad, ou santi chalè frè Alex His heat rankontre avèk chalè pa m, transfers to me li pote lajwa and it brings joy atravè le Sentespri. by the Holy Spirit. Li, anpil maladi kouri A lot of sickness goes away atravè Sentespri. through the Holy Spirit. Se sa k fè legliz la dwe reyini. That's why the church needs to unify. We need to come to the church. Kòman fè ou di w se manm legliz, yo pa janm wè w nan etid? How can you say you are a member of the church and you never come to Bible study? Gen moun ki pa nan etid, People don't come to Bible study. ki pa nan priyè, They don't come to prayer. yo pa nan jèn, They don't come to fasting. yo pa nan lekòl di dimanch. They don't come to Sunday school. Legliz la kòmanse a 11 è. Church starts at 11. Yo parèt a midi, midi edmi. They come at 12, 12:30. Epi yo atann pou l fini a 1 è. And they are waiting for it to end at 1 Epi o'clock. yo menm ki vin an reta, y ap kontwole ki lè a rive. And those who come late, they Lè sa, se kòm yo gon demanjezon. They are annoyed. They're irritated. Misye konseye li di, ale regilyèman a legliz. He said, go to church regularly. Vin legliz toutan. Come to church all the time. Paske se la Bondye ap tann ou. Because that is where God is Ou waiting. konnen gen anpil moun ki ta geri deja. You know, a lot of people Paske yo abandone asanble yo. But because they abandoned Lè yo vini, yo vini lè yo vle. They come whenever they Ou konnen gen mirak ki ta opere pou ou deja. Miracles can Men Bondye ap tann ou nan legliz la. But God is L ap tann ou nan plas kote ou chita. He is waiting for you L ap tann ou la. He is waiting for you here. Prezans li la. His presence is Pandan l ap here. tann ou an, l ap touche w. While he is waiting Pa for you, rete lakay ou. Do not Se pou vini nan lasanble de Dye. Come to the church. Men jodi a, bagay yo gen tandans chanje. But today things have changed. Legliz, ou pa kab gade moun sou kote. They're looking at people on the side. Gade, sitou lè ou wè moun nan fèk vini. Especially when the Bon, person yon has seri de just je come. trèt pou yo bay. Sometimes they look at Je a sèlman di moun nan pa vini. That look tells them to go away. Ebyen, nou pa mouri pou legliz. We are not dead. Se Jezi ki mouri legliz. Se Jezi ki mouri pou legliz. Jesus died for the church. Se Jezi ki bay lavi l pou legliz. Jesus gave his life for the church. Men kiyès nou ye? But who are we? Kiyès nou ye? Who are we? Kote lanmou an? Where is the love? Nou dwe montre lanmou youn pou lòt. We need to have love. Lè moun nan vini, li santi l byen. They feel good. Nan fason resevwa li. Nan fason resevwa. Nou distrè pa pastè Luc. Un futur musicien k ap antre la, tout moun distrè avè li. Donk, mes frères et sœurs, mes chers amis, Brothers and sisters, friends, se pou nou renmen youn lòt. We need to love one another. Paske lè nou rankontre ansanm, nou sipòte. When we come together, we support M beni non one le Seigneur, another. M beni non le Seigneur pou tout moun I bless the Lord for everyone nou ka konte sou yo. That we can count on. Si gen kèk moun Bondye pa mete nan kè yo lanmou pou legliz la, If God didn't put love in certain people's hearts, pòt la ta fèmen deja. The doors would be closed already. Pòt la ta fèmen deja. The doors would be closed already. Tèlman gen move pawòl k ap sone nan zòrèy yo. Because people are always talking bad things in Men nan their ears. Legliz la, manm legliz la dwe montre lanmou pou But legliz the li. members of the church need to show love for the church. Moun ki renmen le travail de Dieu, Those who love the work yo of pa kite God, moun dekouraje yo. They don't let others discourage Gen de moun them. ki te konn ap pèsevere byen pwòp. Some people used to Yon lòt persevere, moun dekouraje yo pa. And someone else came and Gen discouraged moun ki te them. konn peye dim yo byen pwòp. Some people used to pay their tithes. Epi, bon, gen moun, bon, m ap ba w, gen pastè k ap di m, genyen anpil manm legliz, yo konnen tout moun ki ap kontribye pou sipòte legliz la. Some pastors say they know every person Yo pa gen tan pou in the travay. church. They don't have time to Yo work. pa gen tan pou fè anyen. They don't have time to do Men yo anything. gen tan pou yo mache lakay chak moun. But they have time to Yo go to panse ki ka everyone's house sipòte, ki ka ede, for those who pou support and help, dekouraje yo. to discourage them. Tout moun gen fòs yo. Everyone has their strength. Gen moun, w annik di l yon ti pawòl, kè a te deja pa t ouvè deja. Some people, you tell them something and their hearts weren't even open to it. Epi l tou pran. And then they're Men kite m di w, mes frères et sœurs, mes chers amis, But let me tell you, brothers and sisters, friends, fè Bondye konfyans. Put your trust in God. Legliz, se l'affaire de Dieu. The church is for God. Pa bliye, si legliz se affaire de Dieu, If the church is for God, ou se zafè Bondye. You are for God. Konbyen moun ki dakò se zafè Bondye maten How many of you agree that you Konbyen are moun for ki God? dakò se zafè Bondye maten? How many of you agree that you are for God? M bezwen senk moun la ki pou kanpe, ki pou kriye alelouya, ki rekonèt yo se zafè Bondye. Who knows that they are for Kèlke God? moun ki rekonèt yo se zafè Bondye. Those who know they are Ah, ki rekonèt yo se moun pa Bondye. You know you are for God. Kriye alelouya. Hallelujah. Kriye alelouya. Hallelujah. Ki rekonèt Bondye gen je sou yo, kriye alelouya. Recognize that God has Ki rekonèt Bondye ap veye sou yo, kriye alelouya. Believe God is watching over Ki you, shout rekonèt si yo hallelujah. vivan jodi a, se Bondye ki fè sa. Kriye alelouya. Hallelujah. Lè w se zafè Bondye, When you are for God, ou kite Bondye mennen w. You let God lead you. Lè w se zafè Bondye, When you are for God, ou kontan pou envesti lakay Bondye. You are happy to invest in Ou pa God. wè, lè w kontribye avèk dim ou, ou pa santi w leje, When you contribute with your ou santi tithing, gon chay ki sòti sou tèt ou, don't you feel light? Ou santi w libere. Don't you feel free? Men lè w vòlè Bondye, But when you steal from God, mwen repete, lè w vòlè Bondye, I repeat, when you steal from ou God, depanse sa w pa bezwen. You spend more. Ou depanse sa w pa genyen. You spend what you don't have. Machin nan bay pàn san w pa atann. The problem, the car gets Maladi pase san w pa atann. You get sickness. Paske ou vòlè zafè Bondye. Because you steal from God. Bondye rele tout, di tout moun. Se pa yon afè de lè w kapab. It's not about when you can. Sa Bondye mande yon bagay, ah, lè w ka bay yon bagay. Sa se kisa sa ye la? What is that when I Men can Labib give, I di will? 10% de tout revni. The Bible says 10% Gen moun ki di, of all ah, of your mwen m p ap earnings. travay, m pa ka peye dim. Men gen moun ki p ap travay. I will not, I cannot Gen moun ki pay. p ap travay, There are those who aren't ki working, rantre plis. Who receive more. Ki rantre plis pase moun k ap travay. Who receive more than those who are working. Labib rele sa vòlè. The Bible calls it being Konbyen vòlè ki gen nan sal la? Leve men w. How many thieves are here? Ah, m bezwen kèlke moun ki konsyan. Sentespri bezwen moun, kèlke moun ki konsyan la maten. The Holy Spirit wants those who Moun ki vòlè Bondye maten, ki konsyan ou vòlè Bondye, kanpe sou pye w, m priye pou ou. If you realize you still Espri vòlè sa pou n chase l maten o non de Jezi. Frè Frantz, pa gen moun la ki vòlè Bondye. Brother Franz, no one here steals from God. Tout moun la. Tout moun la sensè avèk Bondye. Everyone here is sincere to God. Letènèl bezwen kèlke moun ki konsyan maten an. The Lord wants those who are conscious right now. Depi se vòlè, yo fè yon kanpe, m ap priye pou espri vòlè sa pou nou chase l maten. If you are a thief, I will Sèl frè Moreau ki konsyan l vòlè Bondye maten. Only Brother Mo knows he's a thief. Tout moun ki vòlè maten, vòlè Bondye. Nou pral priye pou Bondye ap delivre w. Everyone who has stolen from God, I will pray for you this morning. Frè Frantz. Brother Gade, Franz, gade, gade. Ou wè tout moun ki p ap travay la maten an? Everyone who's not working, Ou wè tout moun ki pa gen anyen antre maten an? Everyone who didn't have anything come in this morning. Labib rele sa vòlè. The Bible calls it being a thief. Ah, pastè, kòman m fè vòlè a? E mwen ki travay, m fè lajan. Pastor, how could you call me a thief? Men kiyès ki ba w fòs pou travay la? Who gives you the strength to work? Kiyès ki ba w sante a? Who gives you health? Kiyès ki ba w entèlijans la? Who gives you the intelligence? Li menm ki gen pouvwa sou vi w, The person that has ki gen the power pouvwa over sou your sante w. life, over your health. Li reklame yon pousantaj nan sa l ba ou yo. Reclaims a percentage of what he's given you. Pa kite moun twonpe w. Don't let people trick you. Kite moun twonpe w. Don't let people trick you. Gen anpil moun ki dekouraje w, se jalou, yo jalou de benediksyon. There are those who are discouraged it's because they are jealous of Gen anpil your nan nou, blessing. Bondye ta fè gras deja. A lot of you would have grace Men already. paske nou suiv move kouran. But we look, we follow the wrong thing. Mwen deklare o non de Jezi, se pou suiv bon kouran. I declare and decree that you Se follow pou good le things. Seigneur avèk kaye l nan men l maten an. May the Lord's eyes Pou l wè book in nan nou de hommes de bonne conscience. And that he find people Des hommes with good fidèles. Conscience, faithful people. Se sa k fè lapot Pòl, li ekri a Timote, li di se pou fidèl. That's why Apostle Paul said to Timothy Fidèl a Dye. to be faithful to God. Fidèl a fanmi. Be faithful with Fidèl your a patwon. Be faithful with your Fidèl a boss. travay la. Be faithful at work. Nan tout domèn. In all domains. E lè sa Bondye ap beni w. And God will bless Konbyen you. moun ki vle libere maten an? How many of you want to be Ou menm ki free vle this libere morning? maten an, If you want to be free kanpe this m pral morning, priye pou ou. stand and I will pray for you.